Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè ou pral gade videyo sa. Pa bliye ke ou sou Men Sa Ki Atis. Platfòm sosyal YouTube nimewo 1 pou konn tout sa k ap pase sou atis ke w renmen anpil yo. Jodi a la enfòmasyon nou pote pou ou konnen depi kèk tan la Wendyy e pèsòn pa gen kontwòl Wendyy, yo pa konn kisa misye gen puiske misye vrèman mèg, epi gen Blondedy Ferdinand ki eksprime l pa rapò avèk absans misye nan moman an. Roody Roodboy bò kote pa l misye eksprime l byen ke nou konnen nèg sa yo te gon bif vrèman, ebyen Roody Roodboy vrèman misye pwouve ke li se moun kèlke pa. Blondedy Ferdinand tou pwofite fè, nou pa ka di tou pwofite, Blondedy Ferdinand li oblije fon nouvo tatou, n ap gentan konnen rezon yo, ok. Men avan n antre nan detay n ap di w pa bliye abone avèk chanèl la e si w te gentan abone w kapab envite de twa moun fè l, voye je w anlè sou bò dwat, gade yon ti bouton ki gon klòch ladan l, verifye pou w wè si l sou tout. Dèke w wè l sou pèsonalize, retire l mete l sou tout, dèke w sou tout sèke ou kòrèk, w ap jwenn tout sa n lage, nòmal nòmal. Blondedy Ferdinand e avèk absans Wendyy, nou konn kiyès ki Wendyy deja nan milye an mizikal, nan milye rap kreyòl la, Wendyy misye vrèman mèg nan moman, pèsòn pa konn kisa l genyen. Men gen anpil malfektè, move je, move pyan, move pyon. Moun sa yo ap ekri rest in peace kareman sou rezo sosyo. Kòman w konprann de twa malfektè pran plezi yo ekri rest in peace pou yon jenn rapè konsa ki vrèman gen potansyèl, okontrè fò nèg yo ta petèt bay misye kouraj. Blondedy Ferdinand bò kote pa l, li ekri yon bagay an vè, ou konprann? E donk Blondedy Ferdinand li depoze konsa pou Wendyy. Donk sa vrèman Blondedy Ferdinand m pa konn kote l chita li panse vè sa yo. Donk li vrèman li pran san l pou l fè yon bagay, ekri yon bagay vrèman pou Wendyy. Talan w depase nou. Anpil nan nou itilize vwa w pou n di l love you oubyen on kout f you. Entènèt la frèt san tweet ou. Malgre w pa la se kounye a lòt yo ap pran kou. Yo tout miss ou. Men se fanatik yo ki pran kou. Wendyy kote w? Blondedy Ferdinand ap depoze wi la, tèt chaje. Ann fon ti repran l ankò pou moun yo tande byen pran san nou. Blondedy Ferdinand a lapparèy. Nou prete sa a Blaze One. Talan w depase nou. Anpil nan nou itilize vwa w pou n di l love you. Oubyen yon kout f you. Entènèt la frèt san tweet ou. Malgre w pa la, se kounye a lòt yo ap pran kou. Yo tout miss ou. Men se fanatik yo ki pran kou. Wendyy kote w? Yow, kote w ye hein tchou? Antouka, sa vrèman se Blondedy Ferdinand k ap depoze pou Wendyy. Roody Roodboy bò kote pa l, misye aprè tout sa l remake sou rezo sosyo yo, anpil moun mal entansyone jan m te di nou an k ap ekri Rest in peace Wendyy, ebyen Roody Roodboy malgre nèg yo te gen bif kèlke pa, donk nèg yo te gon bif kèlke mwa oubyen kèlke ane de sela, nèg yo te gon bif antre yo, ebyen misye sòti nan silans li pou l pote mo ankourajman pa l avèk Wendyy. Roody Roodboy, misye ekri konsa, li di y ap kouri yon rimè sou Wendyy, m espere misye oke. Depi kèk tan nou pa tande w, rap kreyòl la frèt kou nen chen. Retabli w vit koz ou gen anpil fan k ap tann ou. Sa se Roody Roodboy vrèman bò kote pa l ki ekri memo sa pou Wendyy. Ann fon w tounen dans le passé. Wendyy avèk Roody Roodboy 2 nèg sa yo te nan yon ti bif, donk nou te ka menm vrèman raple nou de lè misye t ap di Wendyy fè ti bèf pou li pa bluetooth blablabla, donk se konsa Roody Roodboy li menm li te lage sou Wendyy. Wendyy fè ti bèf pou mwen pa bluetooth via Vanessa. Kòman l fè l? Li te de djòl, li te de bòbòt epi l vale sa. Donk kèlke pa m panse konsa la donk Wendyy avèk Roody Roodboy nèg yo pat vrèman, yo pat danse kole, men nan moman sa la pat kesyon de sa la, antouka Roody Roodboy bon bagay, anpil moun vrèman apresye jès sa ke Roody Roodboy fè, paske nan moman sa la pa gen moman pou nou nan hang hing hang ok, pa gen moman pou nou hing hang, se pa nan moman pou nou hing hang, misye vrèman bay Wendyy love la. Blondedy Ferdinand ki t ap swiv, ki vrèman wè jès ke Roody Roodboy fè a, Blondedy Ferdinand bò kote pa l, li deside li pale sou sa. Avan n antre nan koze Blondedy Ferdinand ki reyaji sou dosye Roody Roodboy la, n ap raple w ke Blondedy Ferdinand, li achte bikini Rutshelle Guillaume, li mete l, poste sou kont Instagram, fè pil elòj, fanm kore fanm, ebyen, Rutshelle Guillaume bò kote pa l, li pase maka sou Blondedy Ferdinand, li pa pete bay Blondedy Ferdinand santi menm. Sa anpil moun te estime ke s on imilyasyon. Donk, sou koze sa a, lè Blondedy vin wè reyaksyon Roody Roodboy pa rapò avèk Wendy, li menm li pral reyaji sou koze sa a, ok. Blondedy Ferdinand, li menm bò kote pa l, li di, Men sa gason ka fè ke fanm pa gen kapasite pou fè a. Malgre tout bif gason gen limit e nivo li li pap janm rive. Roody fèk pran kè m ak tweet sa, li montre w anyen pa pèsonèl, lajan k ap brase. Si se te fanm ki mele l, li t ap di fè m konnen lè l mouri. Jiskaprezan gason ap montre nou jan yo renmen youn lòt kore youn lòt menm nou still yo renmen youn lòt kore youn lòt nou menm nou still ap ede gason pou denigre youn lòt fanm pap janm kore fanm vre paske nou gen twòp ensekirite lakay nou si nou aksepte youn lòt fanm nou santi nap pèdi plas nou an. Roody pwouve m jodi a se lave men siye atè fanm ap fè. Roody mwen te renmen atis la kounye a mwen renmen pèsonaj la ok. Donk se reyaksyon Blondedy Ferdinand, nou konnen byen ke Rutshelle Guillaume te pase maka sou Blondedy Ferdinand e li te menm al achte cheve nan men Florence li poste l pou l montre ke aklè l pa nan bò Blondedy an menm, li nan lòt mond ok. Donk se enfòmasyon sa yo nou te pote pou ou. Antouka tout moun, pa bliye kite yon kòmantè di kisa w panse pa rapò avèk tout sa n sot di yo la ok. Babay tout moun, randevou a la pwochèn pou yon lòt news sou atis ke w renmen anpil la.